Nan lavi se sèlman Bondye ki pou kanpe pou l defann ou. Gade kòman misye bouche tèt dam nan avèk yon sachè nwa, l ba misye ba li di wa, switch the drink. Wè la? Sepandan guys ou pral wè yon bagay. Ti dam sa se mennaj misye ki vin lakay li. Li di konsa, enbesil, poukisa ou bouche tèt mwen avèk sachè a? Li di, why do you do that? Epi pran pòz, misye pran pòz li entatad, li pa byen. Li di konsa, si m pa t wè yon bagay la, konsa m t ap fè w. Sepandan guys, se wè l wè ti dam nan t ap anpwazone bwason an. Ebyen guys, gade avè m. Misye di konsa, calm down, calm down. Li di w mèt poze w, m pral jwenn a misye. Ok, m pral jwenn a misye. M pral jwenn a misye. Sa w konnen k pase guys. Yon bon zanmi misye ki bezwen elimine misye, se mennaj misye li itilize. Èske w wè nan lavi, se Bondye ki pou defann ou? Si w pa gen Bondye k ap defann ou, wè w mele. Kòman w ta fè konprann yon zanmi bezwen tiye yon moun se pwòp mennaj li? Wè? E konsa, e vin ta gate plan m nan. Pou kòb wi. Zanmi misye a bay manzè lajan pou l tiye mennaj li. Sa vle di, lè yon moun bezwen tiye w, alò misye pretann ke l te zanmi l, li se enmi l. Lè enmi w bezwen w fè w yon bagay, men se pa moun ki zanmi w li pase. Li di, sir, come, come. Li di konsa, li di, sa w fè la, poukisa w fè sa? Hein, why did you do that? Poukisa w ban m ti papye sa? Li di, sir, li di, m pa bezwen konnen sa fanm sa ye pou ou. Li di, I saw her put something inside of your drink. Li di, m wè l mete yon bagay anndan bwason an, nan ji w la. Li di, yes. Li di, m si de sa m di w la. Li di, e mennaj mwen li ye wi. Li di, m pa konnen. E sa k fè m ba w ti papye sa, li di, m pa yon enbesil. M pa yon entatad vre, se fè m fè sa pou m ka sove w. M ba w ti papye a pou w chanje bwason an. Li di, ok. Li di, mèsi pou sa. Mèsi pou sa. Misye tounen. Misye pral tounen. E li di konsa, gade avè m wi, guys. Pwòp zanmi l, pase pa mennaj li, pou l tiye l. Li di, baby, sa w fè l? Baby, sa w fè misye, idiot la, sa w fè l? Li di, imajine w, si l pa t yon enbesil, si l pa t yon moun, lè mwen konsa m t ap fè l. Li di, baby, take your drink. Li di, bwè bwason. Li di, m pa renmen sa l fè a, non. Li di, baby, sa w panse si w pataje avè m? Li di, non, baby. M pa vle bwason an, bwason an twò glase. It is too cold. M pa vle. Li manti wi, guys. Paske li anpwazone bwason an, li pa vle bwè l la. Li di, no baby, I have my own. Li di, bwè pa w la. Solamente anches. Li di, baby, non. Ou pa my love mwen ankò, ou pa love mwen ankò. Li di, wi baby, men m jis vle w bwè l pa w la pou kont ou. Li twò glase. E patnè a ap veye l, l ap vide l nan pa l la. L ap jete bwason an atè. Li di, why don't you, wè, gade wè. Li di, why you do that? E poukisa w fè vye bagay nonsense sa? Li jete bwason an atè. La, nèg la pantan. Nèg la sezi. Li di, m te di w m p ap bwè. Bwason lan twò frèt, twò glase. Li di, ey. Li di, poukisa w jete bwason an atè a? Why? Why you do that? Lè patnè a di l sa, li konprann poukisa, li sezi. Li di, an, you plan to take away my life. Li sezi, li di, me? Li pantan. Li sezi, li pa ka pale. Patnè a di, an, ou sezi, ou te vle retire lavi m, poukisa? Aprè tout sa m fin fè pou ou, kòm mennaj mwen. Li di, why? Li di konsa, patnè ki sot pase la a, li pa yon enbesil vre non. Li wè tout aksyon w fè, epi li chwazi fè sa pou li te ka sove lavi m. Meaning, he told me everything. He told me everything. Ok? He told me everything. Sa vle di gade. Wè la guys. Wè? Pwòp mennaj li t ap tiye l poutèt lajan. Sa fè m ap di w depi w nan yon relasyon ak yon moun, se pou enterè moun nan renmen avè w, pa gen anyen pou n fè l p ap fè l pou l detwi lavi w depi l fin jwi. E w k pou veye kò w papa. Li di baby, se zanmi w lan Junior, your friend Junior ki peye m pou m te tiye w. Li di an, ou planifye ak zanmi m pou tiye m? Aprè tout sa m fin fè pou ou? Imajine w guys, mennaj ou, yon zanmi l ta vin di w pou touye l pou li. Si pou ta kouri rele mennaj ou di l sa, kèlkeswa kantite lajan l t ap ba ou. Moun k ap renmen pou enterè, ou menm ki jis pou yon moun pran l met nan vi w. Videyo sa yo m pote yo pou nou, pou nou pran leson tande. M di Bondye mèsi m marye deja. Men videyo sa yo t ap ban m yon leson si m potko marye. Humm! Pase m pa ka ta, m pa t ap ka ap fè videyo sa yo epi pou m pa ta pran leson ladan l mwen menm. M di Bondye mèsi m gentan marye a bèl ti madanm mwen, sèvant Bondye m. Men m di Bondye mèsi. Men ou menm ki poko marye, ki poko gon moun nan vi w, fè pridans tande. Li di, get out! Get out! Get out! Li kouri l ale. Guys, vin di m si se ou ki te misye sa w t ap fè nan ka sa. M ap tann repons nan kòmantè a. Pa bliye abòne, pataje.